depan de lè w ap gade videyo sa. Jodi a m pote yon ti videyo pou nou ki trè kout, men li trè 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 bon pou moun ki anemi. M ap pran yon ti poz, m ap tounen talè. Coucou mes amours, mwen retounen. Mwen retounen, mwen vin pale nou de byenfè ki genyen nan patat. Patat bon anpil, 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 anpil pou anemi. Epi patat bon anpil pou zo. Moun ki toujou santi zo yo ap fè yo mal, yo kapab konsome patat. Nou kapab bouyi patat la, nou kapab pran patat la, nou kale l, nou fè l avèk lèt. Epi answit, patat bon anpil, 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 anpil pou fanm. Medam nou byen konnen sa m ap pale la a. Patat trè efikas pou fanm. Ou menm ki fanm ou toujou ap plenyen avèk yon enfeksyon, ou kapab konsome patat, ou p ap regrèt. Patat enpòtan anpil, anpil, anpil. Mwen di mèsi anpil a chak moun ki te pran san yo pou yo te gade ti videyo sa. E pa bliye kite yon like anba chak videyo e abòne avèk chanèl la. Mèsi anpil pou chak moun ki te gentan abòne avèk chanèl la. E ou menm ki potko abòne, pandan ke w ap gade ti videyo sa, abòne, peze abòne, peze ti klòch la, ban m yon like pou chak ti videyo mwen lage pou kapab jwenn yo. Avan tou, m ap montre nou ki kantite patat mwen genyen. Nou wè patat sa yo, m pral kale yo. Lè m fin kale yo, m pral mete yo bouyi, m ap mete lèt, m ap mete kanèl. L ap fè yon bon, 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 bon patat a lèt. Se koupe dwèt. Au revoir, à la prochaine, à bientôt. Bye!